Ou avèk yon moun, non? Non, m avè Valestin, wi. Oh, ok, ok. Dakò. Fè yon ti bese volim radyo la lejèman, Gary. Mèsi. Pafè. Lè w te rele m nan, mwen te an reyinyon. M te an debriefing. M pa konn si w te tande. E m te kòmanse pale avè w, kominikasyon te vin koupe. Wi, e pòtpawòl, ban mwen, m kwè w fè ofis tou de responsab kominikasyon lapolis. Mwen pa santi biwo kominikasyon lapolis la. Mwen menm kòm Guerrier Henry ki pa gen, ki gen dwa, ki gen obligasyon pou l bay verite, pou l di egzakteman sa nouvèl yo ye, li pa fasil pou n jwenn enfòmasyon yo nan lapolis, pòtpawòl. Fè anpil efò pou korije sa pou nou paske jounalis yo lè yo bezwen enfòmasyon anndan lapolis la li pa fasil. Sa vle di si se plis moun n ap mete fò n fè yon jan. Paske nou menm ou konnen pa prensip nou pa ka di nenpòt bagay. Toutafè. Alò mwen apresye konsiderasyon w fè an. E mwen konprann tou preyokipasyon w. Men w konnen kòm jounalis pwofesyonèl e senyò, enfòmasyon ou an, menm jan ou bezwen tou otantisite tout detay o nivo enfòmasyon, mwen menm ki la ki pou kominike l avèk li, fò m ame m, fò m agimante m de manyè si gen kesyon dirèk yo oubyen kesyon relans yo, pou m kapab an mezi pou m kapab ba w otan de detay ki posib. Alò sa ki pa pase, men kòm ou jisteman se apre apèl la ke ou fè konsiderasyon an, men se paske jisteman nou te nan debriefing apre operasyon ke lapolis te mennen jodi a nan vilaj lan, e jisteman nou ta pral antre nan rankont lan ki fè ke m pa t gentan reponn ou. Alò mwen konprann, mwen konprann preyokipasyon ou tou, e m konprann tou sòt enfòmasyon ke w vle kòm jounalis e gen anpil moun k ap tann ou, ou bezwen vini avèk enfòmasyon. Je comprends. Alò, n ap fè anpil efò pou ke nou ansanm pou n kapab pote koreksyon, paske jan nou di, nou trè ouvè o kritik, e m panse ke kritik pa w lan e kritik lòt jounalis yo ap pèmèt ke nou avanse ansanm. Fè yon ti bese volim radyo ankò lejèman Gary, men fò m klè avè w, ou kase ritm mwen. Paske la, m ta pral monte pi wo, men w desann tansyon an. Felisitasyon, m konnen w gen kapasite sa. Men ou kase tansyon an, Sajès ou kase m la a, men m ta pral moute pi wo men m pa kapab ankò, pa gen pwoblèm. A ben dakò, sa fè plezi. E jan nou di an, n ap fè anpil efò e ansanm avèk konkou ke nou kapab pote amelyorasyon e kòm sèvis près lan se sèvis ki la pou laprès e m panse ke si gen dè zide nou kapab pataje l ansanm epi pou ke nou kapab mye kominike avèk popilasyon an e egalman avèk lè jounalis. Genyen yon foto kap sikile ki di ke yo mete avi de rechèch dèyè Fantom. Se fo ou vrè? E jiska prezan map pale avèw la m pa enfòme de sa. Jiska prezan map pale avèw la m pa enfòme de sa. Sa vle di ou pa ka di nou si sa yap afiche a si l vre oubyen si l fo. Men sa k afiche a e lapolis ki mete l deyò oubyen? W ap reyalize, akoz avi de rechèch ki konn lanse yo, foto yo, epi yon moun kapab rete avèk yon òdinatè epi li met nenpòt foto moun. E nou reyalize ke sa te fè tò a yon demwazèl, ou sonje? Yo te mete foto l nan yon bagay konsa. Men, pandan m ap pale avè w lan, pandan m ap pale avè w lan, m ap di non, mwen menm m pa okouran de sa. E si se ta sa, m t ap enfòme w sa. Ok, sa vle di, ban m di moun yo k ap koute n la, lapolis pa okouran de sa k ap sikile sou afè Facebook oubyen WhatsApp la. Ou dakò? Jisteman. Ok, mèsi anpil. Kounye a, genyen on, mwen t ap tande Gary Pierre Paul Charles jodi a 2 zè ki di ke lapolis nan zòn Avni Muller, li kwaze avèk on machin, on Nissan Patrol, sèvis de leta 06 047. Machin sa a te gen nèg ame ladan l, echanj kout zam, gen nèg ki blese, nèg yo kouri yo kite telefòn. E ban mwen, kisa enfòmasyon an ye nan sa k rive jodi a nan Avni Muller e pòtpawòl? E w ap pèmèt ke m kapab pataje efektivman kèlke eleman denfòmasyon avè w, men m p ap ka pataje tout paske pandan m ap pale avè w lan, veyikil sa a ke w pale de li menm nan, li o nivo de la direksyon depatemantal de Lwès e genyen SCPJ ki ap fè ankèt preliminè lan e pwobableman nan lè zè ou demen y ap transfere dosye a o nivo de la direksyon santral de la polis jidisyè. Efektivman, te genyen, selon tout enfòmasyon ke m genyen pou le moman, te genyen yon enfòmasyon alèt sou 2 veyikil ki t ap soti an direksyon de Matisan, zòn Gran Ravin. Kote ke 2 veyikil sa se te yon pikòp de koulè nwa, egalman yon Nissan Patrol de koulè blanch. E jan w di an, nimewo plak lan se SE 06 047, kote ke. avè l nan yon pwen, rive nan yon pwen. Alò, sa sèlman ke m te genyen kòm enfòmasyon. E genyen 7 moun ki entèpele e ki pou le moman ap poze, ap reponn kesyon o nivo de la SDPJ. E jan m di w toutalè an, ki pral transfere dans les minutes ou dans les heures qui viennent ou demen maten à la direction centrale de la police judiciaire. Men se 7 moun, men te genyen plis moun nan Nissan Patrol sa a. E Nissan Patrol sa a, se pwopriyete palman an, kote ke yo arete chofè a, e genyen tou yon sòt yon DJ tou ki te abò veyikil la, ki arete. Men jan m di w lan, m pa vle antisipe, genyen SDPJ ki ap poze kesyon, k ap fè kwizine yo, e n ap an mezi fè yon pwen e pli laj sou kesyon sa a nan yon pwochen konferans de près ke n ap prezante swa demen ou vandredi. Ou bay kantite moun ki te nan machin nan, ou fè n konnen ke y arete chofè a epi y arete, anfen, kondiktè a si w vle, oubyen moun ki t ap pilote machin nan, oubyen moun machin sa a li o sèvis de li menm nan. E n ap pale de Guy Marie Chéry. E men èske moun yo te gen zam avèk yo nan machin nan? Alò, jan m di w lan, se a cho ke m pataje sa avè w. N ap elabore un peu plus nan konferans lan. Men machin nan te gen plis ke 7 moun ladan l, te gen kouri, men se 7 ke n arive entèpele. Ok. E pikòp nwa la nou menm, nou pa t gentan rive jwenn li? Pikòp nwa pou lan, li pran lafit. Ladan l. Li pran lafit, eksetera. E kounya, ann ale nan Vilaj de Dye. Lapolis jodi an di li mennen operasyon nan Vilaj, gen menm repòtè ki te konstate e blende yo te rantre anndan Vilaj. Ban nou trè rapidman e bilan, on ti kras, on ti lide. Paske m konnen ke direksyon jeneral polis sa, sa k ap mennen lapolis la kounye a, pa twò kwè nan bilan. Di nou, kijan bagay la fini anba nan Vilaj, pòtpawòl? Alò, avèk tout respè ke m gen pou ou, wi nou kwè nan bilan, men fòk nou si de bilan ke n ap bay la. Men si se pou kwè, wi nou kwè nan bilan, menm jan tou ke nou kwè nan bilan. Eskize, pòtpawòl, kisa w rele si de bilan? Fòk nou si de bilan, sa vle di kisa? Kòman w di? Sa vle di kisa, fòk nou si de bilan? Non, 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 ou di ke nou pa vle bay bilan. M pa di nou pa vle non. Bon, pou bay bilan fò genyen, nou pa genyen. Nou pa gen bilan. M di nou pa kwè nan bilan. Ah non, ditou pa. Paske a chak fwa, a chak operasyon ki fèt, gen yon debriefing. Alò debriefing nan, ou konprann sa vle di, li vle di bilan. Sa vle di omwen nou gen yon ide de sa ki te fèt lan. E si genyen de koreksyon a pòte, si genyen de zide a pataje, si genyen dòt refleksyon tou otou de operasyon an, li kapab pèmèt nou ke nou fè yon evalyasyon. E lè n di evalyasyon, nou la, nou bilan. Men la se o nivo teknik. Li gen dwa poko o nivo piblik paske fò nou sèten ke tout sa nou, tout enfòmasyon yo pou nou reyini yo. Alò, objektif la, depi o debi, se pèmèt ke popilasyon k ap viv pezibleman nan zòn sa a, e nou kwè ke an majorite, an sa grann majorite, se de sitwayen, se de moun onèt ki ap viv nan vilaj la. Men, malerezman, genyen kèlke bandi ki anpeche moun sa yo pa kite pou yo nan aktivite yo. Se youn nan rezon a chak fwa ke nou pale sou radyo, notamman sou Radyo Mega nan espas sa, nan emisyon sa ki gen yon ekout ki ase konsiderab, nou toujou pwofite antèn sa pou ke nou di a popilasyon an nesesite pou pote kole avèk les fòs de lòd yo, paske nou toujou di ke sekirite an pa senpleman yon kesyon de polis, men li se yon platfòm, se tout yon package e popilasyon li menm gen wòl pa l pou l jwe. Men nou menm bò kote pa nou, se vre ke lapolis se yon eleman kle ke li o nivo de la sekirite e nou toujou fè travay nou e gen anpil efò ki fèt. Se sèten gen plis ankò ki pou dwe fèt. E nou dakò ak kritik yo, nou dakò ak moun k ap met presyon pou lapolis avanse e nou menm tou n ap fè tout efò pou ke nou avanse, men nou pa ka fè l pou kont nou, fòk gen popilasyon egalman dòt sektè. Efektivman, depi maten, genyen operasyon ki lanse nan zòn nan, zòn vilaj lan, genyen plizyè inite espesyalize lapolis lan ki mobilize, e nou arive tou gen de kote ke n arive nan zòn nan, e genyen jisteman lòt travay ankò pou gen pou fè. Alò, sa k fè ke m pa an mezi aswè a la pou mwen kominike w yon bilan pasyèl, se paske tou senpleman nou ankò nan operasyon an, e m pa vle di teknikman sa nou pral fè, men m panse ke nan jou k ap vini yo, n ap an mezi pou ke nou kapab Kite e nou poko ka bay bilan men lapolis tire anpil. Bon, ou konnen ke se nan operasyon w ale e mesye anba yo, yo ame e yo gon pwisans de fe. E nou menm tou o nivo radyo tou ke nou konn tande son yo tou. Alò, Men bon, sa m te vle konnen, katouch, katouch sa yo, e pòtpawòl, katouch sa yo polisye pa nou yo, sa vle di vayan polisye sa yo, yo tire a, kibò yo tire yo? Anlè, nan mi? Bon, un peu partout, un peu partout. Kounye a, ok. Èske gen, èske gen moun nou ranmase atè ki te viktim? Èske gen moun ki pran bal, gen moun ki mouri? Erezman, selon tout enfòmasyon m genyen, non. Erezman. Ok, men pa gen moun tou ki stope? Ekoute mwen, li enpòtan pou mwen, li enpòtan pou ke nou sinyale sa. E lapolis. Lapolis ap gaspiye bal, wi. Pou pwoteje sèviyèt. Lapolis pa la pou ke pou l al tiye. Sa kapab rive gen de sitiyasyon echanj de tir avèk de prezime bandi, kapab genyen de bandi ki stope, men se ke n pa swete. Sa ki pi enpòtan se lavi a. Sa di menm lè moun nan bandi, objektif nou se arive epengle moun nan, ok, epi transfere l devan lajistis. Se sa objektif. Men nou pa yon òganizasyon, enstitisyon ki la, ki ap la pou ap tiye, non, ditou pa. Ok, men sa pe arive nan de operasyon ki echanj de tir, sa kapab rive e gen de moun ki viktim malerezman. E lapolis pa, objektif lan se pa tire moun nan, se arete l, mete l nan prizon, pote l bay lajistis, lajistis ap fè swivi a. Jisteman lajistis mete yo nan prizon nan Kwadèboukè, yo sove. Kisa eksplike jiskaprezan Garry Desrosiers, pòtpawòl polis nasyonal lan, nou poko, popilasyon poko janm ka konnen konbyen moun tout bon ki rive kite prizon an, kiyès yo ye, epi ki non yo. Paske abityèlman yo konn afiche yo, yo konn di yo, lapolis la poko janm di men moun, men lis moun ki kite prizon an, men foto yo, men imaj yo pou popilasyon nan nivo pa l ka ede. Kisa k eksplike sa? E n ap di ke nan pwochen konferans nou gen pou fè yo, nou prale lanse dè avi de rechèch konsènan 2 moun ki arive kite prizon sivil Kwadèboukè an semèn pase. Men gon yon bagay m relate avè w lè w di lapolis arete epi kounye a yo sove nan yo sove nan prizon. Alò n ap di ke lapolis arèt pou lajistis e nou konnen ke o nivo de la direksyon de la direksyon li menm li gen yon vokasyon de garde reyabilite. Alò se sa se misyon l. Sa vle di nou gen travay pa yo a fè yo, epi nou menm tou o nivo de la polis administrativ oubyen kò de polis yo, bon travay se vre ke prizon an li gade pa de polisye, men li gon travay d'administrasyon penitansyè ki fèt e se moun sa yo ke arete, ke lapolis arete yo, yo toujou rekou yo aux ordres de la justice. Kisa k eksplike prizon an kraze? Pou ki rezon? Sa n genyen kòm eleman de enfòmasyon? Alò, mwen konprann pètinans kesyon w lan e m apresye kalite kesyon an tou. Jan m di w lan toutalè an, n ap an mezi pou ke o nivo de lapolis, pou ke nou kapab fè plis konsiderasyon nan pwochen konferans de près ke n ap bay la, epi an tout transparans. Men, èske genyen de polisye APENA ki nan prizon e ke enspeksyon jeneral tande pa neglijans e wot? Èske genyen k ap reponn kesyon lapolis kounye a? Alò, se pratikman ABC tout yon pwosedi o nivo lapolis. Men jan m di w lan, m pa vle non pli antisipe, mwen vle jan m di w toutalè a, si ke m ap pale avè w, m ap pataje enfòmasyon avè w, fòk mwen menm m genyen dè eleman chifre, dè eleman dokimante pou nan sa ke m ap pataje avè w la. Sa fè ke m di w ke nan yon pwochen konferans, nou ap an mezi pou ke nou pale de sa. Konbyen moun efektivman ki te pèdi lavi yo pandan evazyon sa a? Mwen kwè ke genyen o nivo sekretè deta kominikasyon an te fè yon pwen de près sou sa. Li te pale de sa e m pa konn, m kwè ke sou radyo sa yo te pase li. Men jan m di w lan, nou menm o nivo de la polis nasyonal, nou kapab, nou pwochen konferans la, n ap an mezi pou ke nou pale. Paske de memwa, paske nou konnen ke konvèsasyon, echanj sa ke n ap fè an, se pa de sa ke n t ap pale, nou t ap pale sitou de yon pwen ki te atire atansyon konsènan veyikil ke yo ta rive entèsepte an. Men tout kesyon sa k ap vini yo, fòk li ta dokimante e.